Bonjou, bonswa, byenveni ankò sou chanèl mwen. Jodi a m vini yon senp ti videyo pou nou ke mwen poko janm fè sou chanèl la. Se yon bon tretman natirèl ke mwen itilize 3 ou 4 bagay m kwè se lalwa, lwil maskreti avèk lwil doliv. So, sèlman 3 bagay sa yo m itilize epi w bezwen yon ba pou jis ka koule li si w pa vle ma lalwa nan tèt ou. So, swiv videyo a epi gade jan mwen ap fè li. Sa mwen te koupe anba lalwa, paske w konnen w pa ka itilize li. Lè fini, m ap koupe lalwa ti moso. Si w vle, ou ka kale li epi w retire jèl la tou long, sa pa yon pwoblèm. Sa m ap jis moutre nou. Kounye a m ap retire kote ki gen pikan pou w pa pike. Men si w pa pè li, ou pa bezwen retire li. Jis swiv videyo a, gade tout sa mwen fè, and then n ap fè li. Si m ta di yon bagay ke ki pa nan videyo a, oswa m bliye di, sonje m toujou di nou pou nou padone m, pa kritike m, pito nou di m sa pito. So, m jis ap fè retire tout pikan yo, and then nou fini. Tretman sa bon anpil. Li bon si w gen cheve ki, si cheve w renmen sèk, si w gen cheve sèk, si w gen po tèt grate, li fè cheve w swa, li fè cheve w pouse. Sa, m jis ap kale li. Paske sa m bezwen se jèl la anndan mwen bezwen. So, pran tan w lè w ap kale li pou w pa leve po a. Wè jèl sa m ap montre nou an, e li nou bezwen. N ap wè m pase l nan tèt mwen, nan figi m, si w vle w ka fè sa. Men mwen, mwen fè tout, paske m p ap gaspiye anyen. So, menm jan m di w, m ap wè m montre nou, jan m montre nou byen, pou nou fè atansyon pou nou pa koupe jèl la. Sèlman kale li, lè fini pou nou ka retire jèl la anndan, n ap wè. So, nou wè sa m fè ankò, wè. E, bagay sa pa gou. Epi lalwa bon pou sante. Si w gen kè, ou ka jis fann lalwa, ou rense li, epi ou vale li. Li bon anpil pou sante. So, swiv sa m ap fè a byen. Si nou swiv tout sa m fè nan videyo a, menm si m pa ta di li lè m ap pale a, n ap jwenn rezilta. Sonje ke si w vle, ou ka fè li 2 fwa pa semèn, oswa 2 fwa pa mwa, oswa 1 fwa pa mwa. Paske mwen, m fè l yon sèl fwa ou 2 fwa pa mwa, paske m konn toujou trese cheve mwen. E lè m trese yo toujou fè 3 semèn, epi depi m retire, m toujou fè yon bon tretman. M konn blende l, gen de lè m pa konn blende li. So, nou wè m jis ap pase tout jèl ki rete nan men m yo, epi m ap fè yon ti danse. Si lè m konn fè li nan cheve sèch, tankou la e lè m detrese cheve mwen, m ka jis achte lalwa, m fann li, epi mwen separe cheve m, epi m pase li. Lè fini, m lave cheve m ak shampoo, rinse, epi m fini, epi m mete pomad mwen avèk krèm pou kite nan cheve a. La nou wè sa m ap fè, m ap grate jèl la nan po a. Pran tout, pa gaspiye yon ti kal. Si w vle, w ka pase po a nan figi w, si w vle avèk ou. Ou wè m ap montre nou. Ou wè toujou gen jèl ladan, wè. Nou pa wè anyen. Si w fè sa avèk zong ou, ou ka pase l. So, si w vle, si w pa vle, e sa fè m itilize ba, paske gen moun ki pa vle pay la nan tèt yo. But n ap wè m gen pay nan tèt mwen nan fen videyo a, paske ou konnen m te pase po a nan tèt mwen. So, sa pa yon pwoblèm. M abitye avè l, m itilize lalwa chak jou. Ti pitit mwen t ap ede m fè pwòpte. M pa konn sa l t ap fè la. Li t ap bale, li t ap ede m bale. Ah, sa e dezyèm ti gason m nan. So, nou wè sa m fè. Eskize m. Nou wè m jis ap grate li, retire l, mete li nan blender a. Sonje ke tretman sa se yon tretman m vle moutre nou, m pa vle n ap di, oh, m pa gen lajan pou m achte tretman, e tandiske ou gen bagay yo lakay ou. E m konnen anpil nan nou gen lalwa lakay nou. So, ou pran lalwa, yon ti lwil doliv, lwil maskreti, but lwil maskreti m gen, nou wè li nan boutèy la, li pa ase. M ap itilize sa Jamaican, Jamayik la. Yo vann li nan tout store, so w ap jwenn li tout kote w ye, w ap jwenn li. Si w gen ase lwil maskreti ayisyen, ou ka itilize. Mwen, m pa t gen ase, se yon ti kal m te rete, m te kite l pou m fè. Si timoun yo ta gen yon ti lafyèv pou m fè friksyon, so m pa t gaspiye li. So m te montre nou po a, wè, m retire tout jèl la ladan, wè. M ap pase l nan figi, menm jan m di w, ou ka pase lalwa nan figi w maten, lè w pral dòmi, lè fini ou lave li, oswa si w vle ou ka kite li nan figi w, li bon pou figi ki gen bouton, si figi w gra, li fè figi w bèl. Li se yon bon pwodui. Ou konnen tout bagay natirèl toujou bon. So la m ap montre nou sa, se nan bagay sa m pral mete anba, lè fini pou m ka koule l, sa e lwil maskreti Jamayik la m ap montre w, m kwè li gen mango avèk sitwon, e sa fè l ap ban m koulè jòn nan lè m mete l. Sa se rès lwil maskreti ayisyen an, m di nou sa e lwil doliv la Eve ba. So la m pral mete bagay yo, li gentan gen jèl la, lalwa ladan, sa e lwil la m di nou an wè jan l jòn. E sa fè lè nou pral mete l nan tèt mwen, mayo m ap jòn, but pa gen pwoblèm. Epi mete yon ti lwil doliv. Sonje ke lè w ap fè tretman sa nan tèt ou, mete yon mayo ke ou konnen ou p ap itilize, ke menm si l gate ou p ap kriye. So m te mete yon mayo mari m sou mwen, tanpri pa vin pou mwen. Di m pa t byen abiye, m pa t vini pou m byen abiye. M te vini pou m montre nou tretman. Sonje patisipe, pataje li, paske gen anpil moun k ap di, oh, m pa gen lajan pou m achte tretman, cheve m twò di. Menm si w te gen cheve natirèl, pa cheve natirèl, si w fè sa, p ap gen pwoblèm. La m ap tcheke l pou m wè si li gentan byen blende pou jan mwen bezwen l lan, li te gentan bon. So, nou wè jan m mete ba nan bagay la, epi w jis vide l. Trè fasil. Trè fasil. Epi m gen plizyè jan m fè lalwa, tretman lalwa. So, sa e youn nan li, nan tretman mwen itilize yo. Lè m di w tretman sa bon an, lalwa fè cheve vini anpil, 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 anpil. Gade, gade. Sa e lwil la m di nou, lwil Jamayik la. Lè fini, nou va gade, epi si w gon ti boutèy, ti boutèy pwent bouch long sa yo m toujou renmen itilize, li antre nan cheve a lè w ap fè l. Si w pa genyen l tou, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Sonje tretman sa nou p ap depanse ankenn kòb, n ap itilize tout sa nou genyen lakay nou pou tretman sa. Si w gen yon gode oswa nenpòt sa w genyen an, ou ka mete li epi w mete nan cheve w. So, m te gentan lave cheve mwen. Tout foto ki nan kòmansman videyo a, sa se te m gentan lave, m te fèk detrese cheve mwen. Apre m te lave l, anvan m ajoute tretman, m te lave cheve mwen avè yon shampoo. Lè fin m lave l a shampoo epi m te soti epi m vini pou m mete tretman pou nou. Lè m fin met tretman epi m pral jis rense l avè yon rens epi m met krèm pomad epi si w vle ou fè yon bèl chou oswa ou mete bagay ladan ou fè li vin pi curly, si w vle mete jèl pou l rete curly, pa gen pwoblèm a sa. La nou wè jan m mete li, mwen mete li nan rasin nan anvan epi m masaye li epi mwen, pandan m ap masaye l, m ap desann anba, m ap desann anba epi m pran pwent yo. Ou konnen pwent cheve renmen, se kote ki toujou sèk nan cheve w, pwent cheve w. So, nou konnen, nou wè, sa e pa manti, gade. Ou wè lè w ajoute li, trè soup. So, lalwa li, tretman sa, li se yon bagay ki ede w si cheve w rèd anpil, anpil, li ede w demele cheve w, sa fè. Lè m detrese cheve m, lè m penyen cheve m, jis achte lalwa, menm jan m di w m koupe l pase nan cheve m, m mèt rale li, cheve m p ap rache, epi n ap wè rezilta. M pa gen anpil cheve k ap rache nan tretman sa. Nou wè jan m ap di, nou pa bezwen pè, kòm lè w ap fè tretman sa yo, ou fè anpil salte, w ap wè bagay ap tonbe, so sa pa anyen. Sonje sa fè m di nou mete yon bon mayo sou nou. Mete yon mayo nou konnen nou p ap egrèt, nou p ap kriye. Menm jan m di nou yo, mayo nan m genyen, n ap masaye, masaye, masaye. Tanpri pa bliye abone avèk chanèl la, pa bliye pataje l avè l, paske m konnen tretman natirèl chè anpil, e tandiske nou gen anpil tretman lakay nou, nou menm Ayisyen. Nou jis pa konnen yo. So, e sa fè m te vini, anpil moun t ap mande mwen. Epi m gen yon lòt ankò m ap montre nou. M gen plizyè pou nou ankò. La, tankou si w gen bò cheve, bò tèt ou ki kale, ou ka pran lalwa, oswa lwil maskreti Jamayik, sa tou, ou pase li devan cheve ou. Epi m gen yon lòt lwil ankò m ap montre nou ankò ki travay anpil. Nenpòt peyi ou ye, w ap jwenn ni lalwa, w ap jwenn lwil maskreti, oswa lwil maskreti Jamayik la. So, m ap jis trese li, lè fini m kite li pou yon 40, si w vle kite l pou inèdtan. Valè lè w vle a, ou ka kite l. Mwen, m te kite l pou 30 ou 40 minit nan tèt mwen. M t al fè travay. Si w gen travay ou ka al fè. Si w gen yon travay ou ka al fè, si w bezwen sòti, ou jis mare tèt ou yon mouchwa pandan w mete plastik la. N ap wè m itilize sachè. Sonje byen m di nou, sa m ap montre nou an, se tout bagay mwen gen lakay mwen. Mwen pa achte anyen. M vle montre nou ke m pa bezwen tande, oh, cheve m ap rache, m pa gen kòb pou m pran swen l. E tandiske nou gen bagay yo lakay nou. Lwil doliv travay bon nan cheve, li fè cheve ou swa, li fè l klere, li ede cheve anpil, anpil. And lwil maskreti, nou konnen, lwil maskreti bon pou sante, li bon pou cheve, li bon pou tout bagay, nou gentan konn tout bagay. So, m pa bezwen pran, m pa bezwen tande nou di nou pa gen lajan. Lè fini wè jan m ap demele l, sa e pa manti m ap ba nou, gade. Gade cheve a. M poko pale nou de cheve mwen, so m te jis fè ti senp videyo sa pou montre nou, m a gentan ba nou plis esplikasyon de cheve mwen. So la wè m gentan fini, wè m gentan itilize mwatye nan boutèy la, m kite rès la pou manman m, lè w fini ou mete l. Si w gen plastik cheve a ou ka mete l. Si w gen moun ki gen bagay cheve a, bonè cheve a ou ka mete l, gen ki vini a touche ou mete l nan makwowèv. Ou mete l nan tèt ou, oswa pandan w mete l sa ou mare sachè a ou ka mete l nan sechwa. Men m pa t fè tout sa. E sa fè m di w depi w mete l ou mare sachè sa, de sachè sa yo cheve a ap bon. W al fè yon travay nan lakay ou, oswa w fè yon bagay, met, fè tèt ou okipe and then w ap wè jan lè w retire l, l ap vini trè cho epi pwodui a rantre, tretman antre nan tout kràn tèt ou, nan tout cheve a epi li bon anpil. M di nou tretman sa bon anpil. Si cheve w renmen kase, li chèch. Nou pa bezwen enkyete nou pou mayo a, menm jan m di w li ap pwòp. Li p ap gate. E menm si l ta gate, kè m p ap fè m mal, se mayo mari m pa di l sa non, mezanmi. Sa nou wè, rès li la m jis ap siye l, paske li t ap degoute. Ok. Nan eskize m, timoun mwen yo te la avè m jodi a, e mwen avè yo te nan kay la, mari m potko sot travay. Ou ka dòmi, ou ka bwose dan w, ou ka al fè yon travay, e sa m ap montre nou, epi ba la nan tèt ou, sa pa pwoblèm, sa m t ap tann li pou m te fè l. Kounye a, lè a fini. Nou pral wè, ou santi tèt la santi, like, li, ou pa, m pa konn yon mo pou m ta dekrive ke jan m santi li bon, lè w fè tretman sa, li bon. Sonje ke cheve natirèl merite tretman. E sa fè m montre nou sa, paske gen anpil moun k ap di m cheve natirèl, men m pa gen lajan pou m achte pwodui, pwodui yo chè. Men fè tretman sa, nou gen anpil bagay nou ka fè tretman avè yo, e m ap montre nou. Tande, gade, m pase dwèt mwen. Èske mwen e manti? Èske se manti, mezanmi? Gade, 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 gade. Nou pral wè, nou pral wè. Timoun yo ap nan videyo anpil, menm jan m di nou. Yo avè m lakay la, mari m potko sot travay. E lè m ap fè videyo konsa, l konn kenbe yo pou mwen. Ba yo bagay pou yo gade nan tele. E menm si tele a te ouvè, yo te gen tablèt yo nan men yo, y ap still vin anmède m. Gade, lè m fini fè sa, epi m pral rense li avè yon rens, epi ou fini. Si w pa vle mete rens nan tèt ou, ka jis rense li, epi ou fini. Ou mete pomad ou krèm ou, whatever. Nenpòt sa w vle a. Mwen, m ap mete yon krèm ak yon pomad. Wè, m fini. Kòm ou konnen, lè w gen cheve natirèl, li renmen antre. M te gentan demele tout dèyè a. Pa pou di demele non, m mete krèm pomad, paske l te gentan demele deja. Lè fini m fè yon rale li, lè fini m trese li, e m ap kite cheve m pran anpil tan pou sèch, li ka sèch jis demen si Dye ve. Paske m ap tou trese yo paske l gentan ta. Demen si Dye ve m a fè yon kout peny avè l, m poko konn sa m ap fè. M gen pou m penyen trè byento. Sa m jis ap montre nou yon krèm, yon krèm mwen fèk ap itilize, ap eseye. Li santi bon anpil, anpil, anpil. So, m kwè sèlman sa nan videyo a. Pa bliye pataje, pa bliye abone, pa bliye di yon zanmi, paske konnen kounye a nou tout natirèl, paske nou menm, lè nwa nou gen bèl cheve. So, pataje videyo sa yon moun ou konnen, paske nou konnen kounye a dèske anpil nan nou natirèl, yo moute pwodui yo. Wè jan m ap rale cheve a, la m poko mete krèm, m poko met pomad. M sèlman rense tretman nan cheve m sèlman. Wè? Wè diferan? Di m se manti. E pa manti non. Nou wè? Epi nou pral wè nan peny lan nan tout tèt mwen konbyen cheve. M pa manke anyen. So, tanpri silvouplè, pataje l. Nou te mande m videyo a, m gen lòt m ap fè pou nou. Lè m fè videyo sa, e pou nou ankouraje mwen. E pou nou ankouraje m pataje l a yon tonton, yon frè, matant ou, menm jan m toujou di, pou fanmi an ka kontinye grandi. Sonje ke m gen yon pakèt lòt bagay m ap fè pou nou, m ap travay pou nou. So, m bezwen sipò nou tout. E mèsi a tout moun ki gentan ap sipòte mwen, a tout Team Gigi. La m jis ap trese yo menm jan m di nou an, epi mete pomad, krèm nan. Nou pa bezwen kritike m si nou ta wè yon bagay nan videyo a, nou ta wè l, m t ap jis rekòde videyo a pou nou. M oblije fè yon voice recorder paske timoun yo t ap fè twòp bri, epi ba yo t ap fè twòp bri, epi premye fwa m fè yon tretman nan chanèl la, so m potko konn, m pa abitye avè l, so m te wè, bezwen wè kòman l ap soti. Wè ti kal cheve ki soti nan tout cheve sa, nan tout sa m te raye a. Nan premye videyo a, swiv cheve m byen pou wè jan cheve m te ye, epi gade jan cheve m ye. Epi ti kal sa m pèdi ladan, gade. Lè m di nou sa, m pran ti tan m fè ti videyo sa pou nou pataje l, pataje l. Gade, bèl, sonje tretman bon, se sèlman lwil maskreti, ou gon ba lalwa, lwil doliv, ou mete l nan yon ti boutèy nan nenpòt sa w genyen an, ou mete nan tèt ou, ou kite l pou yon 40 an 30 minit, that's it. Bondye beni nou, pase yon bòn jounen. Mèsi dèske n gad videyo m yo. Bye bye! Gade boul tèt mwen.